Si w vle gen viktwa, pa gen lòt kote ou sipoze ale, se nan batay. Se batay ki bay viktwa. E se moun ki konn batay k ap genyen sa ki rele viktwa. Ou ka toujou fèb anndan yon batay, min ou pa abandone. Min lè w abandone yon batay, yon lit ke w t ap mennen, ou p ap janm ka genyen viktwa. Moun ki fèb anndan batay la, li ka vin remotive pou batay la, jiskaske l genyen batay la. Men moun ki abandone pandan l anndan batay la, li p ap genyen viktwa. Lè w vin gen viktwa, gen de bagay li kapab pwovoke. Li ka rann moun vin jalou kont ou. Dezyèmman, li ka mete moun an kolè kont ou. Avan nou detaye plis sou sa, si w apenn rejwenn nou sou chanèl la, mwen envite w kounye a abòne, like, kòmante, epi pataje videyo sa avèk tout zanmi w. Pou m kapab eksplike nou sa, lòske nou gade nan 1 Samyèl chapitre 17, li pale nou de yon nonm ke yo te rele Golyat. Golyat, se te youn nan chèf ame pèp Filisten an, kote ke chak maten e chak swa, pandan 40 jou, l ap lanse de defi avèk pèp Izrayèl la. Pa gen moun ki ka mete Golyat atè, paske nèg sa, li se te yon gran jeyan, se te yon nèg ki te mezire plis ke 2 mèt, pa gen moun ki te ka lage Golyat atè. Pèp Izrayèl la te pè Golyat, e chak fwa ke Golyat t ap avanse sou yo, yo pete kouri, paske yo te peti tay, yo pa t ka kanpe devan Golyat. Malgre yo pa t ka kanpe devan Golyat, men Bondye te gen yon David ke l t ap prepare nan yon dezè, e se la l t ap prepare David pou Golyat. Tande byen. Anpil fwa, moun ki kanpe devan w lan, ke w pa ka avanse sou li an, ki kanpe devan w lan, k ap fè w pè a, Bondye gen yon moun ke l ap prepare pou li, ke nou menm nou poko konnen. Malgre Golyat te kanpe anfas pèp Izrayèl la, men Bondye te genyen yon David ke l t ap prepare anndan raje a pou Golyat. Sayil se li menm ki te wa alepòk, wa Izrayèl, malgre l te genyen tout yon pèp ansanm avèk li, men pèp Filisten an te toujou ap lanse yo dè defi. E lòske nou gade anndan tèks lan, batay la al kòmanse, David touye Golyat, sa senbolize yon viktwa pou pèp la. Men pou pèp la te kapab genyen viktwa sa, fòk te gen yon David. N a li tèks lan, 1 Samyèl chapitre 17. Sa se te yon viktwa. Lòske nou gade nan 1 Samyèl chapitre 18, nou wè ke kòman ke viktwa li menm li pral selebre. Se menm Sayil ki te dakò pou l te pran rad li pou l te bay David, pou l te kapab ale nan gè la, kote ke David li menm, lòske l te pran rad sa yo pou l mete sou li, yo te twò lou, li pa t ka mache ansanm avèk li. Li te retire tout avèk fistibal li, avèk wòch li, donk li touye Golyat. Ebyen, lòske nouvèl la rive jwenn Sayil, fanm ki te nan vil la, yo pran mache pou yo rankontre avèk Sayil, pandansetan y ap chante, sa vle di ke Sayil li touye 1000, David li touye 10 000, menm jou ke Sayil tande sa, otomatikman gen yon jalouzi, gen yon kolè ke l genyen anvè David. Sa vle di se viktwa la, paske David vin gen yon popilarite, e pèp la vin ansanm avèk li, yo vin renmen David anpil anpil, en, paske li vin ap batay. E kiyès ki te voye David nan misyon? Se Sayil ki te voye David nan misyon. Se li ki te voye David nan misyon. Gen batay ke w ap mennen, e anndan batay la, ou jwenn sa k rele viktwa, ebyen li kapab pwovoke la jalouzi e la kolè lakay anpil lòt moun kontre ou. Se Bondye ki ka vin avè w. Paske kote w te nan raje a se prepare w t ap prepare pou pozisyon an. Men gen moun se lè l rive nan pozisyon an l al chèche prepare. Men kote w te ye nan raje a, se prepare Bondye t ap prepare w pou pozisyon an. Paske David pa t bezwen mete gwo palto, li pa t bezwen gen epe, li pa t bezwen genyen anpil rad sou li pou l te mennen batay la. Men l te bezwen yon fistibal avèk yon grenn wòch pou l te mennen batay la. Paske Bondye te prepare l pou sa. Avan w gen batay la, ou ka pa t gen zanmi. Men lè w vin gen batay la, ou bezwen gen zanmi. Paske yo di m konsa ke, anndan istwa la, malgre Sayil te vin rayi David, men pwòp pitit li Jonatan te vin renmen David, li te abiye David, li te vin gen afeksyon pou David. Pwòp pitit Sayil. E istwa di m konsa ke, lòske Sayil te bezwen pou l tiye David, se Jonatan ki sove David. Ha! Ou pa sèlman bezwen yon Jonatan, men ou bezwen yon Mikal. Mikal se te pitit fi Sayil, ki te vin madan David. E lòske Sayil te dèyè pou l te tiye David, se Mikal ki te ede David echape. Men sa m vle di w, lè w fin gen yon viktwa, ou bezwen yon Jonatan, ou bezwen yon Mikal, ki soti anndan kan ènmi an, ki pou ede w echape de sitiyasyon an. Nan tan ke n ap viv la, pa gen elevasyon san imilyasyon. Pa gen temwanyaj san sitiyasyon. Se anndan imilyasyon elevasyon ap sòti, se anndan sitiyasyon temwanyaj ou ap sòti. Paske David pa t janm konnen ke yon jou ke l t ap gen yon pozisyon kote l te ye nan raje a. Jodi an se ka yon matant ou ye. Jodi an se ka yon kouzin ke w ye. Jodi an se ka yon frè ke w ye. Se ka yon sè ke w ye. Se ka yon bon zanmi w ke w ye. Tout sa yo se preparasyon ke Bondye li menm l ap fè ansanm avèk ou pou l kapab mete w nan pozisyon ke w bezwen ale a. Men moun ki t ap ede w priye a pou pwojè a, lè pwojè a fin reyalize tout moun kontan, ou vin gen yon popilarite, menm moun ki te anndan pwojè t ap ede w priye a, demen si Dye le ve se li menm k ap dèyè pou l tiye w. Se li menm k ap dèyè pou l elimine w, paske l vin genyen sa k rele lajalouzi, li vin gen kolè anvè ou. Paske li wè w ap fè esplwa, li wè tout moun se ou menm, li wè w gon kominote, tout moun apresye w, ebyen li kòmanse kanpe kont ou. Men m vle di w, anndan preparasyon an, ou bezwen gen yon Bondye. Paske se Bondye k ap ede w apre lè w fin gen batay la. Men sa m vle di w, pandan Sayil li menm li wa, ebyen David an preparasyon. Pandan Sayil li menm li wa, David li menm li an preparasyon. Sa vle di kisa? Kote w ye a, kote yo imilye w la, kote pa gen zye sou ou an, kote ke yo pa wè w la, ebyen zye Bondye sou ou. Depi zye Bondye sou ou, ou pa bezwen pè, paske se Bondye k ap vin ansanm avèk ou. Gen moun depi l fèt l ap mennen yon vi ki difisil. Gen moun depi l fèt, vi an parèt difisil pou li. Se pa bliye Bondye bliye w, ou an preparasyon lakay Bondye. Menm si jodi an, ou wè anpil moun jalou kont ou, yo an kolè kont ou, men m vle di w, fè Bondye konfyans, paske se li k t ap prepare w kote w te ye a, e se li k pral ba w pozisyon kote ke ou prale a. Ou pa bezwen pè, paske l avèk ou anndan pakou a. E se si e vrè, moun ki te jalou kont ou yo, demen si Dye ve, se yo menm k ap vin renmen w. Men w pa bezwen pè. Konnen ke jodi a yo kapab jalou kont ou, men Bondye ansanm avèk ou. Kontinye batay, paske lavi est un combat. La vie est une lutte, est une aventure. Se avanse pou avanse, jiskaske ou rive nan pozisyon ke Bondye li menm li kite pou ou a. Mèsi paske ou te pran ti tan sa pou te gade ti videyo sa. La jalousie et la colère de Saül envers David. Se te avèk ou, JJD de Comedian. Bye.